Bon bagay! Ou ka pale ak moun yo? Nòmal. Antouka, mwen di tout moun bonswa. Je suis tellement satisfait pou se koulè fèt la, bòn fèt. Avec ce couleur blanc, c'est la couleur de Immaculée de Conception. Men kò m ap fè chair de poule. Mezanmi woy, bagay la di. Mwen tèlman malad, je suis malade pour ces jours-là. Mezanmi, rann mwen sèvis. Mwen p ap ka plimen avèk aksyonè aswè a, paske m gen règ mwen. Silvouplè, m bezwen yon fanm ki pou al dòmi avè l pou mwen. Anmwey! M pral di nou yon dènye bagay. Se dènye ti blag sa m ap ba nou paske tan ap mache. Mwen sonje lè m te jèn, lè m te piten, lè m te nan bizen. Kounye a m te jwenn yon nèg, pandan m ap mache, nèg la di, kèt, gad kòman w bèl ti fanm. Men le soir, le soir sont gris. Nèg la di konsa, m tande nèg la fè pop pop, m di Jezi w kwè se mwen? Sa m konnen m lèd. Lè Pajero sa rive devan mwen, nèg la di m, où vas-tu? Mwen di, je suis en train de faire la ceinture. Mesye a di, qu'est-ce que ça veut dire? M di, je flâne. Li di, eh ben monte, on va flâner ensemble. Epi, quand je monte la machine, depi m monte machin nan, nèg la ban m fè yon sèl bagay, m ap tete. M tete, m tete, m tete. Lè nèg sa leve demen maten, nèg la di, kolangyèt, gad kijan w fanm lèd. M di, cheri, ou fè ti bèf pou mwen, m fè ti bèf pou ou. Men, mesye a di, kisa mwen k fè ti bèf pou ou? M di, vrèman, ou tòtòt pou mwen, m tòtòt. Nèg la di, tonnè kraze m, si m tete pou ou, m ka fout manje kaka. Awey! Jezi! Men sa k pede.